Bonsoir à toutes et à tous. Toujours un plaisir de vous retrouver sur Bentley's TV pour les interviews avec nos artistes. Nou konn sa l ye deja. Bentley's TV ki pran angajman pou pote pou ou atis nou yo, moun ke w renmen, moun ke w renmen gade, w renmen tande. Bentley's TV pran plezi pote yo pou ou lakay ou pou konnen kisa y ap fè, kisa y ap regle. E aswè a, nou genyen onè ak privilèj pou n akeyi on gwo atis nan kay la. Mon nom est Luckner Garraud. Avec vous, ensemble, on va recevoir Pierre Jean, nou konn sa l ye deja, atis peye pote a. Pour la première fois à New York, il est à Bentley's TV. Pierre Jean, mon ami, mon frère, m kontan wè w, man. Byenvini nan kay la, man. Monchè, se yon plezi, Luckner. E kòman nou ye? Anfòm, anfòm. E m ap salye tout fanatik Pierre Jean k ap gade show sa, tout telespektatè Bentley's TV. E nou nan kay la, e aprè yon pakèt tan ke y ap tann nou, man. Bon bagay. Jodi a nou la, man. M pa bezwen di w jan m kontan. Pierre Jean, monchè, nou kontan genyen w tou pou plizyè rezon, paske nou konnen deja ke se premye fwa ou nan New York, e se premye fwa Pierre Jean nan New York, e jisteman, e nou pral fè ti pale a, paske fanatik ou yo te swaf ou, yo te bezwen konnen kisa k ap regle e kisa k ap fèt. M anvi di w premyè enpresyon Pierre Jean antank atis, pa antanke moun, pou dekouvri mache Etazini an, kisa l ye? Bon, se ke mwen, kòman m ta ka di, mwen kontan. Poukisa? Se paske nou pa fè mizik la ak limit, man. Ok, nou pa fè l ak limit. Pa bliye nou gen yon gran kominote ki nan dyaspora. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, m vrèman kontan paske n ap travay lontan, nou gen fanatik de partou. E partou dans le monde nou chaje a fanatik, sitou isit Ozetazini nou chaje a moun k ap mande pou nou. E sa fè lontan ke yo anvi danse Pierre Jean live, yo anvi wè m fas a fas. Ou wè sa m vle di w lan? Pa bliye ke lè ou menm atis ou fin fè mizik la, man, mizik la fè hit, kontak dirèk avèk piblik la se nan live la, man. Se nan live la, donk m pa bezwen di w jan m eksite, m motive. E jodi a la pou m vin jwe nan New York City, man. Nou fè l deja, nou fè l deja nan kèk lòt peyi tankou Lafrans. Yè swa nou fè l Kanada, man. Se te yon bèl fèt. Donk, brother, m kontan, m kontan, man. M t anvi kòmanse ak kesyon sa avèk ou, paske se li menm ki nouvo pa rapò a sa moun konnen deja de ou. Nan ki nivo èske Pierre Jean te ap espere, t ap travay pou l rive sou mache ameriken an? Monchè, ban m di w, men sa k pase. M te toujou panse ke sa m ap fè yo gen pou yo mennen m lwen. Trè, trè lwen. E sa vin fè ke de jou an jou m travay pi di, pi di, pi di, paske m konnen ke mizik la se pa pou sèlman Ayiti m ap fè l. Non. M ap fè l pou m mennen Ayiti, m ta ka di pou m ale e reprezante peyi m pi lwen. Paske fò m di w ke nou pa limite sa n ap fè a avèk yon viza pou Etazini, man. Fòk nou ka pran mache Afrik la. Fòk nou ka ale an Ewop, wè sa m vle di w lan, fò n ale partou dans le monde entier pou n ka flote drapo a, man. Sa vle di, onètman, si m ta ba w nivo, nan ki nivo m ap travay pou m ka rive la jodi a, pou mwen, m poko fin travay. Trè byen. M poko fin travay. Sa se enteresan pa rapò a anbisyon an, pa rapò a sa l sipoze ye. Anpil fwa, anpil moun oubyen anpil atis konsidere mache ameriken an kòm limit la. Depi yo rive la, yo atenn paroxysme lan. Ou menm, ou vize pi lwen. Jodi a, kisa ki fè Pierre Jean panse ke li ka dekouvri lòt mache ou ankò ke li ka enpoze l sou lòt mache? E sa k pase, mizik se feeling, gaw. Mizik se feeling. E gen de mizik n ap danse ann Ayiti, nou pa menm konprann sa moun yo ap di ladan yo non. Se feeling, se pa yon kesyon de lang. Donk, yo, se feeling, kèlkeswa moun nan, depi mizik la bon, depi l bon, ou ka fè l danse. Ou ka fè l danse. Bon, m pral pran yon egzanp avè w. San m pa vle vante tèt mwen, sorry. San m pa vle vante tèt mwen, èske ou konn yon mizik ki rele Chizat ke m fè? Yes, avèk Ti Jean. Wè, le monde entier k ap danse l. Tout nasyon dans le monde, si w al gade sou entènèt la, gen plis ke 1 demi milyon videyo ki fèt sou TikTok. Sa pwouve nou ke nou ka fè yon pakèt gran bagay, nou pa dwe limite tèt nou, brother. Trè byen. Ou wè la a, ou tou mennen m sou yon sijè ki enpòtan pou endistri a, e ke anpil moun ap mande, ap poze. Anpil atis pran angajman sa a deja pou yo mennen mizik ayisyèn nan, m pa di konpa, men m di mizik ayisyèn nan sou lòt mache. Refleksyon an fèt plizyè fwa, deba fèt plizyè fwa, men jiskaprezan gon limitasyon ki fè ke mizik nou an li restrenn ak kominote nou an, menm si gen de mizik an patikilye tankou Se pa pou dat ki fè sa l fè an Afrik. Ou pale de She's Hot ki kanmenm gon rekonesans o nivo mondyal. Ki refleksyon Pierre Jean fè sou limit sa a ke mizik nou an genyen pou l atenn lòt mache, alò ke paralèlman afro a annik parèt la a epi l anvayi lemond? Ki refleksyon Pierre Jean fè sou sa? Monchè men, ban m di w sa m panse mwen menm. Men sa m panse. M panse ke. se estrikti ki pa genyen. Soti lakay nou dirèkteman. Ok. So, tout tan m ap, depi lè m leve, m jwenn se menm bagay yo k ap fèt wi menm. Pa gon estrikti, pa gen anyen, pa gen absoliman anyen. Se kòmsi yo lage e mizik ayisyèn, se tankou, m ta ka di yo lage l aladriv. Ok. Ok, yo pa ankadre, pa gen anyen, vin mete atis a atis dozado, e pa menm gen mache. Bon, pa menm gen mache. Ann serye, pa menm gen mache. M pa, nou poko ka pale de big money, ou wè sa m vle di w la menm. Ti kòb k ap fèt, se ti bagay piti. Èske, bon, ok. Èske nou gon sal tankou Zenith ann Ayiti, kote ke n ka plen? Èske n gen sa? Menm sa nou pa gen non, menn. Donk, kilè nou pral pale de pou n ta fè mizik ayisyèn nan franchi lòt etap pou n ka al vann li eksteryè? Tabou Combo te kòmanse fè l, bon, m panse ke tout moun konn sa Tabou ye deja, e fè deja. Men depi lè Tabou fè sa, di m kiyès ki rive nan nivo Tabou? Ok, donk w ap di m la, Pierre Jean, ke responsablite a li pa inikman sou do atis yo ki pou fè de pwodiksyon ki ka touche on lòt popilasyon, men li gen a wè tou avèk Leta ayisyen ou ankò peyi Dayiti an li menm ki pa kreye estrikti pou ranfòse sa nou genyen kòm mizik. Bon, m panse sa. Epi, bagay m ap ajoute tou, fò n kòmanse renmen sa nou ye. Renmen sa nou ye. Renmen kilti nou. Ou wè si w pa renmen sa w ye, ou pa fyè de sa w ye, ou p ap janm ka pote l ale lòt kote, ou p ap janm ka pouse l. Paske nou gen yon tandans, menn, e n ap imite, m ta ka di, lòt tandans ki vini. M pa gen pwoblèm non, se yon bon bagay. Wi, nou gen dwa sa, mwen menm mwen fè l. Men konpa nou an, ann fokis, mizik nou an, ban m di mizik nou an pito, ann fokis sou li, mizik ayisyèn nan. Fokis sou li pou n ka voye l ale. Konsa, m ap fyè lè m wè tout nasyon ap imite nou, ap jwe mizik nou an menm jan nou menm n ap jwe mizik lòt nasyon. Se sa m bezwen, brother. Ki tandans Pierre Jean ap gade la a, li wè ki ta ka mennen Ayiti a pi lwen? Nou genyen sa nou rele konpa dirèk la, sa moun yo renmen di konpa di a. Nou genyen depi kèk tan on shift k ap fèt la a de konpa di a. Evidaman Carimi te fè l deja, l te mennen konpa nan lòt direksyon. Men jodi a gon konpa k ap jwe la, nou rele l konpa gouyad. Se on lòt shift k ap fèt ankò. Nou gen rabòday la ki ap pran pye seryezman. E mete sou lòt tandans ki ap wode la a kounye a. Ki tandans Pierre Jean wè ki pi pòtè, ki ta ka mennen Ayiti, ou wè m pa di konpa, men ki ta ka mennen mizik pa nou an, Ayiti, nan nivo ke nou bezwen l nan entènasyonal la? Monchè, ban m di w menn. Nou gen rabòday ki pou nou, nou gen konpa ki pou nou. Depi yo striktire, yo ka mennen nou lwen, mennen Ayiti lwen. M ap ba w egzanp klè. Ou sot mansyone konpa gouyad. Mwen m fè konpa gouyad Chizat. Enben, lè m fè Chizat, ou wè kisa l fè? Tout nasyon dan lemond, ou wè bro, e pa pou m fè djòl, tout nasyon ap danse l. Ok? So, si nou striktire, padon, konpa a, nou ka mennen l lwen. Men jodi a, men Dadju pran l nan men nou la wi. Sa w rele striktire, Pierre Jean? M anvi konprann aspè sa a. Sa w rele striktire? Brother, ban m di w, menm jan franse a striktire mizik li a, ou wè jan mizik li a vini, ou wè kote l mennen l, afwo a, e afriken an fè menm bagay la, nou menm tou, ann mete lòd nan pa nou an. Mete prensip, mete lòd. Gon fason pou l fèt. Ou wè sa m vle di w lan menn? E, kòman m ta ka di? Gen de bagay, pa egzanp, lakay nou menn. Lakay nou, m ta ka di, li vin tankou yon savann. Gon fason w itilize mizik yon moun nan yon peyi menn. Nenpòt fason w itilize l, ou peye pou li wi. Ou peye pou li. Lakay nou mizik nou ap jwe menn, l ap jwe, l ap jwe tout kote nan klèb, nan sesi, nan sela. Yo peye nou pou sa? La gon efò k kòmanse fèt, pa egzanp, m ap gade deba k sot fèt la resamman la avèk Ansy Derose, mizik Ansy Derose ke rapè Wendyy te itilize, gon efò k ap fèt, petèt ke se o nivo entènasyonal, men gon efò k pou fèt tou anndan peyi a pou ke dwa dotè la li respekte. Epi bro, ann òganize nou tou, nou menm atis yo, ann òganize nou. Ou wè bro, imedyatman, se divizyon k genyen. Depi gen divizyon bro, n ap fèb. N ap fè pèt, se echèk li ye. Alòske lè nou ini nou, nou ka fè gwo bagay. So m panse ke devwa, estrikti a l ap soti e bò kote pa nou menm atis, bò kote leta, bò kote tout ayisyen an jeneral. Alò, genyen yon refleksyon k ap fèt nan sans ke atis ayisyen yo gen fanatik e anpil fwa depi yon atis ap briye, ap monte, li anfas yon lòt atis, men yon atis ayisyen. Pa genyen yon lojik pou pouse yon atis ayisyen pou mete l pito fas a etranje a, men se pito fas a ayisyen parèy li ke yo vle mete l anfas. Èske w panse sa konstitiye yon blokaj? Brother, ban m di w man, mwen menm m pa wè l konsa. Poukisa m pa wè l konsa? Se paske bro m plis, depi m ap soti tèt mwen, moun benyen konpare m a moun m pa menm panse a sa menm. Ou wè, e sa, donk, ou wè, pou kesyon w poze m nan, m p ap menm, M pa menm bay sa enpòtans afè depi w ap soti tèt ou, w ap pouse moun mete w anfas moun, anfas, m pa wè l. Bon, m pa nan anfas la menm. Ni anfas, m ta ka di atis etranje, anfas atis ayisyen. Se fokis, fokis. Alò, sa m vle di, Pierre Jean, pou m ka yon ti jan pi klè, si nou vle mennen mizik nou an o nivo entènasyonal, fòk ta genyen yon pòtè, sètadi gon atis ki sòti tèt li, ki di li pral pran mache sa a. Men mentnan refleksyon an se ke olye ke Ayisyen mete l dèyè atis sa a pou pouse l, yo plis anvi kraze l pou l ka pa monte pi wo ke atis pa yo ke y ap sipòte a. Ok, la, yeah, la m trè konprann. M trè konprann. Ebyen se sa m ap di w menn. Fò n kòmanse renmen sa nou ye. Fò nou kòmanse renmen sa k pou nou menn. Imedyatman ou pa fyè de sa w ye, ou pa fyè de sa k pou ou, ou p ap janm ka pouse l ale. Ou pa tande yo toujou di w nou renmen moun vini? Men fò n kòmanse retire bagay sa yo. Ki bagay nou renmen moun vini sa a? Se fo! Se yon bagay y ap mete nan tèt nou pou n pa janm renmen frè n ak sè nou, pou n pa renmen sa nou ye, pou n pa renmen nou menm an swa. Ou dakò avè m menn? Donk se yon bagay y ap mete nan tèt ou, yo di w Ayisyen renmen moun vini, se pa vre. Donk gon dekonstriksyon mantal ki pou fèt. Egzakteman, egzak. Trè byen. M pral pran yon lòt sijè avè w pandan w pale de sa, e Pierre Jean, m pral pale kounye a de Ayiti. W ap evolye ann Ayiti, se ann Ayiti w ap viv, e ou apèn jwenn posiblite pou w atake mache ameriken an, menm si, jan w di l, ou fèt an Frans e Kanada, men se Ayiti baz ou ye. Jodi a, kijan Pierre Jean ap viv sitiyasyon Ayiti a antanke moun ayisyen, antanke atis ki wè limitasyon ke l genyen pou l jwe, pou l sòti, pou l fè fanatik li plezi, kouman w ap viv sitiyasyon sa a, Pierre Jean? Monchè, m ap onèt avè w, Luckner. E se tris, se regretab. M pa kontan, m pa kontan, Luckner. Se prèske depi lè m ap grandi, se menm bagay la m wè menn. Toujou jan w wè peyi a ye a, brother. Luckner, m fon, chak tan m fon efò, menn, m fon bagay ki pou ta ka pouse m, pwopilse m, epi gon bagay ki pase nan peyi a. Ki jete m. Bagay serye m ap ba w la wi menn. Luckner m fè yon pakèt gade yo gen de evenman m chanpyon ladan yo gwo bagay mizik m ap kraze bagay bagay. Peyi a bloke. Donk wè m di w ke menn se paske mwen m renmen Ayiti anpil. Se pa di m di sila yo ki ale pa renmen peyi a non. Non e pa sa. Nou chak gon chwa. Okontrè ou ka ede peyi a pandan w lòt bò a. Se sa. Pandan w pa nan peyi a ou ka ede peyi a. Se sa. So brother m renmen Ayiti a mò man. So m pa wè, ou wè la, m pral rive nan yon pozisyon kote ke yo pral mete m nan yon sitiyasyon kote ke pou m oblije ale. Paske lavi, fò gen lavi pou, ou wè sa m vle di w, ou renmen peyi vrèman, men si w mouri kòman ou pral fè renmen peyi a man. So brother, se regretab, m wè ke m ap pwodui bèl mizik, m ap fè bèl mizik, mizik ap fè hit, moun ap chante, moun ap danse, men brother ou pa ka vrèman al jwe, al fè fanatik yo plezi. Pa bliye ke lè w fin fè mizik la, mwayen ou depanse anpil kòb pou antre kòb ou depanse yo ou ka antre yo 2 fason se mizik yo ou mete online pou moun achte yo epi lè w al jwe live donk imajine w kounya nou pa ka soti pa gen vi nocturne pa gen anyen donk just imajine nan ki sitiyasyon nou ye onètman nou pran kou atis yo tout moun pran kou se pa sèlman moun ki nan lòt domèn nou tout pran kou men mwen menm m frape anpil. Men mentnan Genyen on deba k ap fèt la, Pierre Jean, e m panse ke ou tande l, pa rapò atis yo reprezante, m ta ka di, on sektè je toujou vire sou yo lè peyi a gen pwoblèm, lè peyi a gen difikilte. Nan tan lontan, gwoup Rasin yo se te pòtè de mesaj sa yo. E w ap tande kanaval ki pase nan ane presedant yo, ou ka konprann sa k t ap pase nan peyi a apati de kanaval yo. Jodi a gen on deba. E jan peyi a ye la, atis yo fè silans. Kouman w ap apresye deba sa a kòm atis? E èske w panse vrèman gon bagay ke atis yo te ka fè nan moman ke yo pa fè? Bon, m pa pral kloure atis yo, se pa paske m atis non menn. Men m panse ke se tout moun ki pou mete men, pa sèlman atis yo. Tout moun dwe mete men, tout moun dwe pale. Mwen menm, ou sonje m te fè yon mizik ki rele Anvi viv, m anvi viv nan peyi m. M pale. Men pale a pa sifi sèlman. Fò nou tout leve kanpe n pran lari. Nou pran lari se pa sèlman moun ou wè k nan lari yo. Tout moun, paske avan nou atis nou se sitwayen. Nou se sitwayen ayisyen. Donk tout moun dwe leve kanpe. Jan m di a, se pa atis yo sèlman. M pa vle moun yo kloure atis sèlman broh. Se pa yon kesyon de atis. Si gon moun ki met peyi a nan sitiyasyon li la a, ou pral di m se atis, atis yo pa janm pale. Non, se pa atis yo, se nou tout. Se nou tout ki pou, ou wè sa m vle di, pran desten nou an men. Donk se konsa m wè l brother. Men mentnan, e pou sa atis yo reprezante, pou enpak, enfliyans ke yo genyen sou sitwayen yo, gen moun ki estime ke atis yo te ka konstitiye, m ta ka di, te ka pran lid la, yon fason pou kanalize popilasyon an vè e leve kanpe sa a ke ou mande, ou swete ki fèt la. Èske se yon diskou ke w pataje, Pierre Jean? Luckner, ou wè m sot reponn. Ou wè ban mwen l ou vire l sou mwen. Ou wè m sot reponn. Monchè, m panse, e d'une part, wi, moun yo gen rezon. D'une part, wi, yo gen rezon. E paske m toujou di sa nan entèvyou, nou menm atis, nous sommes ceux qui disent à voix haute ce que les autres murmurent. Nou gen dwa sa yo. Se sa. Nou gen dwa sa. Donk, m panse ke atis yo, e jan m di, m p ap kloure nou, men gen ti efò, gen ti bagay nou ka fè. Gen ti bagay nou ka fè, gen bagay ki merite fèt. Jodi a, Pierre Jean Ozetazini, ou sot di l talè a la, peyi a nan yon sitiyasyon kote tout moun ap anvi kouri kite. E Pierre Jean atake mache ameriken an nan yon kontèks kote gen anpil atis ki, akoz pwogram Biden nan, ou kwè ankò, gras a pwogram Biden nan, jodi a sou teren isit Ozetazini. Èske pa rapò a konsta Pierre Jean, pa rapò a sitiyasyon Ayiti a, èske genyen yon refleksyon k ap fèt pa rapò a sou ki mache Pierre Jean pi, m ta ka di, konfòtab e kote n ka jwenn Pierre Jean nan jou k ap vini yo? Monchè man, monchè, sorry man, se yon ti grip k ap bay pwoblèm la. Wi, wi, nou ka konprann sa. Konnen soti Kanada rantre New York, se menm bagay yo fredi. Monchè, l ap toujou lè de, papa. L ap toujou lè de, man. M ap toujou ni pou aletranje, ni pou Ayiti. Trè byen. Bro, m sonje gon Emeline Michel di ke ou ka retire m anndan peyi an, men ou pa ka retire peyi an anndan m. Bro, Ayiti se kòd lonbrik mwen. Se Ayiti fè m sa m ye, man. So, n ap toujou jwenn mwen de kote, aletranje e Ayiti. M pral di yon bagay, Luckner. Sa m pral di a, moun ka pa dakò avè l. Fòk Ayiti voye siyal la bay avan pou valide bò isi a la a. Trè byen. Bagay serye m ap ba w la Luckner, m pa pral site non atis ou wè. Gen atis ki vini, vini ou wè yo vini an ba yon ti jan. Slow. Fòk Ayiti voye siyal la avan, donk m pa ka abandone Ayiti an menn. Trè byen. N ap jwenn mwen tou lè de kote yo. Mentnan, e. Dayè se Ayiti m ap viv. Bon wi, wi, jisteman se sa k fè m te poze kesyon an. Èske gen yon refleksyon ki kòmanse fèt pou ta genyen yon delokalizasyon de Pierre Jean? Se sa kesyon an te ye an esans. Ou konnen, les questions sont faites pour être posées. Non, m konnen, mwen, wi, mwen sa w di m nan. Ou wè sa m di w. M di w dayè se Ayiti m ap viv. Tout à fait. E repons la, li vle di sa l vle di a. Men mentnan, ou rive nan yon mache, si il y a de cela peut-être 2 ans, konpetisyon an se Ayiti li te ye, jodi a konpetisyon an li bò isit la, nan sans ke lè ou prèske di lè w Ayiti ou gen teren an pou kò w, alòske tout atis yo vin, m ta ka di, konsantre bò isit la. Kijan Pierre Jean wè pèse l nan mache ameriken an pa rapò a nouvèl reyalite sa a kote ke Ayiti a, endistri mizikal ayisyèn nan vin enstale Ozetazini jodi a? Kouman w wè pèse w nan tablo sa a? Bon, ban m di w yon bagay. Pale avè m. Menm lè atis yo pa t vini, m te toujou ap pèse, man. Bon, m t ap pèse lè nou tout te ansanm Ayiti. Trè byen. So, m pa kwè gen yon pwoblèm la kounye a pou m vin la, man. Ou pa dakò? Bon, oke, lè nou tout potko vini, atis yo potko vini, nou te Ayiti ansanm. M t ap fè hit. Ou sonje, Luckner, se pa pou fè djòlè. Wè, peye potè, e tout le rès. A tèl pwen ou te ban m sipò w. Ou sonje, e m ap di w mèsi ankò, man. Sa vle di, lefètke yo vini isit, man, m ka toujou fè hit. M di w sa deja, se Ayiti ki pou voye siyal la. Kèlkeswa atis la, atis ayisyen, fò Ayiti valide w. Soti albòm ou la, kite l pa mache Ayiti pou wè. So, sa vle di, fè hit bò isi a la p ap deranje m menm, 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 menm. Se toujou menm, bon, m ap 2024 fwa pi motive. M pral kounye a konsantre m sou Pierre Jean, fanatik yo bezwen sa. E ann al gade avèk Pierre Jean les perspectives, mais aussi certains de ses choix. M anvi kòmanse avè w Pierre Jean, yo dekouvri w kòm atis sa nan Digicel Stars ki kòmanse timidman men ki pral eklate lè l pral kòmanse vini avèk des textes originaux et la fameuse interprétation de Ou kite m w ale de Lionel Benjamin. Se la Pierre Jean eklate. Pierre Jean disparèt pandan yon ti tan e l pral tounen avèk yon nouvo fòma. Nou jwenn krèy, nou jwenn peye pote, epi nou jwenn seri a ki ouvè avèk M ap fè kòmsi m pa wè. Pierre Jean, rapidman, eksplike nou chif sa de Pierre Jean Digicel Stars la a Pierre Jean Peye Pote a, kisa k eksplike chanjman sa ki pral mete w la a jodi a? Ann pale. Chè men sa k pase menn. So, e lè m t al nan Digicel Stars se te an 2013. Men pa bliye m t ap viv an pwovens. Reyalite Pòtoprens ak reyalite pwovens se de bagay diferan. Se sa. Lè m fin chanpyon an, m antre Pòtoprens. So, m pa konn anyen menn. Yo! Se nèg pwovens la avèk tout mantalite pwovens la ki rantre Pòtoprens. Tout mantalite, yo, kòmsi w te konnen, man. So, lè m vini kounye a, man, kèt. W ap sonje m te pran poz, man. Se sa. Lè m te fin fè mwen bezwen fanm, epi m poze. Sa k vin pase, lè w fèk vini konsa w pa konn bagay yo, ou ka pran frap, oke? So li te mande, man, pou m te pran tan pou m te obsève, konprann biznis la, konprann sa k rele etchenmay, man. M te konn ap fè ti mizik, ti bagay graje gita, bagay sa yo. Men pa bliye, e m ta ka di, chak jenerasyon atis gon tandans ki enfliyanse l. Te gon epòk se te stil Belo, Wanito, bagay sa, ou sonje, man? Belo toujou vle di sa l vle di a. Belo chanpyon nan RFI, Yeah, yeah. Wanito, m bezwen parèy, n ap mache, Jean Jean Roosevelt. Donk se la modèl la ye. Yeah. Nèg sa yo toujou rete sa, yo vle di sa yo vle di a. Men aktyèlman la, se pa tandans sa k ap mennen lakay. Lè m vin wè sa, brother, mwen m s on nèg, brother, m pa gen pwoblèm, m adapte m, rip m fè koub la. 2019, nou lage Peye Pote, nou lage Kreyòl, nou lage yon pakèt mizik, nou lage konpa, epi men nou jodi a, man. So, pa bliye, se biznis k ap fèt. Donk se yon chwa komèsyal. Wi, se biznis k ap fèt, bro. Nou bezwen kòb, man. Lè w al nan studio a, e peye ou peye lè, wi, man. Donk, m oblije fè l, man. Epi men nou. Donk, Pierre Jean se atis sa ki ka adapte l, ki kapab konprann, jisteman, konprann mache a e avanse. Èske so far, bon, evidaman, gen moun ta ka di repons la evidan, men pou m ap poze l kanmenm. Èske so far, Pierre Jean estime l te fè yon bon chwa e prè pou l rete nan chwa ke l te fè a? Jiskaprezan, m pa regrèt, brother. E m kontan. Luckner, e si m te rete nan stil sa m t ap fè a, se pa di m di l pa bon, men Luckner, li t ap difisil, wi. Li t ap difisil pou mwen anpil. M t ap pran plis tan ke previ. E paske jodi a la, èske w sonje lè m soti peyi pote, m soti nan yon peryòd pi gwo lòk ki te gen nan peyi a. Mizik la fè hit, epi m al mache jwe lè yo vin ban nou yon ti poz. M ap mache jwe tout kote, man. Donk m panse ke m te fè bon chwa, man. Sa pa vle di ke m pap toujou chante mizik sa yo non, man. Men pou lenstan m fokis sou stil sa yo pito. Jisteman, alò gen de puris ki ta ka di ke lide komèsyal la li denatire atis yo, an se sans ke yo vin pa twò fokis sou kalite mizik yo ankò, men yo plis ale vè sa k ap mache a pou yo kapab jere biznis la. Gon refleksyon konsa ki ap fèt, notamman bò kote puris yo, jan m di l. Nan ki nivo èske w konsyan de aspè sa a? Monchè, ban m di w, m pa ka dakò nèt a sa. Ok. Poukisa? Paske menm mizik de kalite a, nou ka fè l pandan l komèsyal. Ok. Ok? Nou ka toujou fè mizik de pwa ki komèsyal. Donk se pa paske mizik la komèsyal pou l fèb, pou l pa gen matyè. Trè byen. E Pierre Jean anvi pwouve sa. Pierre Jean, 2024, nou jwenn seri a, m ap fè kòmsi m pa wè, se ex ou ye, She's Hot. Nou te apresye inisyativ sa. M anvi mande w, kot lide sa soti Pierre Jean pou pwopoze nou yon seri an mizik? Monchè. Avan tou, felisitasyon, se te yon ide trè orijinal e ke m te trè apresye. Mèsi. E kredi a m ap bay li, kredi a pa pou mwen non. Kredi a se pou pwodisè m. Misye di Pierre Jean, ou gon ekip mizik la ou t ap travay met la menn, nou pral fè yon bagay ke pyès moun nan etchenmay la. Pa bliye, nou menm, nou renmen vin a bagay ki nouvo menn. Trè byen. M renmen vin a lòt bagay ki poko fèt. So lè n gade nou wè, depi n ap grandi menn, se menm bagay yo k ap fèt, se EP, albòm, grenn mizik, menm bagay yo. Men pwodisè m nan di m, Pierre Jean, ou chaje a bèl mizik, nou pral pwopoze moun yo yon seri mizikal. M di misye, ann avanse. So, e wi lè w atis menn, fò w pa pè riske menn. Ou bon ou bon, ou pa bon ou pa bon, w ap pwopoze yon lòt bagay. E chans pou mwen brother, nou pwopoze moun yo pwojè a, yo akeyi l a bras ouverts. E m ka di ke jiskaprezan menn m pa regrèt ke m te pwopoze moun yo seri mizikal paske chak tan yon epizòd soti y ap mande nou ki lè yon lòt ap soti. Toutafè, toutafè. Te gen yon koyerans, m ta ka di, nan chenman mizik yo. Li te orijinal, paske jan w di l la, li nouvo, e li te fè wout li. Kontrèman petèt a sa yon moun ta ka panse, se jis de mizik ki sòti youn apre lòt e ke w eseye kole, men lè n gade istwa a, nou wè ke gon koyerans. Mentnan, èske mizik yo, yo vin ekri pa rapò a jan istwa a ap dewoule? Oubyen mizik yo te la deja, epi pa koyensidans yo tonbe nan anchenman an? Brother, mizik yo te la. Ekstraòdinè. Gen 3 nan dezyèm sezon an ki pa t la. Men pou premyè sezon an, yo te la. Epi, drôle de coïncidence, brother. Pwodisè m nan ap tande mizik yo, li di Pierre Jean men sa n pral fè avèk yo. Bon, menm mwen m sezi bagay sa menm. Se te chans pa m. Enteresan. Sètadi, brother, ba yo, lè pou ba yo fèt, yo fèt tou natirèl, man. Se Bondye, man. Jodi a, nou fin jwenn seri a, se te trè byen. Pierre Jean sòti Baliba, èske se pa dènye sa w pwopoze nou la depi aprè Baliba? Non, Je ne peux pas. Je ne peux pas, se dènye epizòd nan dezyèm sezon. Se sa. Avèk Bijou. Yes, yes, yes. Mentnan, sou kisa Pierre Jean ap travay kounye a? Èske seri a ap kontinye oubyen Pierre Jean ap travay sou albòm li? Bon, pou lenstan nou pran poz sou seri a. Nou pran poz sou seri a. Kounye a la, n ap prepare albòm nan. Albòm nan, jan n te di, Luckner, nou di sa nan plizyè entèvyou, se pou 2024 la n ap lage l. Donk nou pran poz pou seri a, kounye a n ap fokis sou albòm nan. 2024, yon albòm tèt chaje. Trè byen. On albòm Pierre Jean, m anvi fè ti fuit an avan sa. On albòm Pierre Jean, ak sa l ap sanble? An tèm de varyete, an tèm de divèsite, a kisa l ap sanble? On albòm Pierre Jean, pa bliye ke Luckner, nou vèsatil, jan m sot di w talè an. Sètadi nou pa gen pwoblèm pou n chante tandans diferan, wè sa m di w la menm. E on albòm Pierre Jean, m panse ke w ap jwenn plis konpa. W ap jwenn plis konpa, w ap jwenn afwo. Konsa tou w ka jwenn rabòday, m ba w konnen. Men w ap jwenn plizyè tandans, onètman. Paske jan m di w la, pou lenstan, m ap ba w l jan l ye a. Pou lenstan, m ap fokis konpa, m ap pote konpa a. W ap pouse l. Yeah, yeah, yeah. M ap pouse l, pote l bay lòt mache. Trè byen. Kijan, jisteman, kijan Pierre Jean defini tèt li? Kijan w wè tèt ou? On atis konpa? On moun tankou Mikaben, pa egzanp, ki te, m ta ka di, trè eklektik, nan yon sans. Kijan Pierre Jean defini tèt li sou mache a? Monchè, yo toujou, m jwenn anpil konparezon a Mikaben. Gen moun ki di m Mika ale, se vre, men Mika kite yon lòt Mika. E m toujou di moun yo kèt, m p ap janm ka Mika. Mika se yon lejand, but m ta byen renmen mache sou tras li. So, Mika, ou nan kè m. Ou wè sa m vle di w lan, men. Donk, m panse ke, onètman, men, onètman, m panse mwen nan menm liy Mika. Ok. Menm liy yon atis ki vèsatil, pwodisè, tou sa. Paske pa bliye, men, mwen m pwodui mizik, m vann moun mizik, m fè beat, m fè tout bagay sa yo, men. Sa se yon aspè enpòtan jisteman, e m ta sipoze wè avèk Pierre Jean. Pierre Jean se atis ke moun wè a, k ap chante, k ap fè bèl videyo. E mentnan, lavi Pierre Jean an deyò de sèn nan, si m ta ka rete nan domèn mizik lan, ou fèk di li, donk ou pwodui mizik pou lòt moun. Men, byen si, byen si, men. Nou fè sa, nou fè sa, e donk nou pwodui pou plizyè atis. Ou wè sa m vle di w lan? Epòk kowona a, men, sa te ede m anpil. Nou pwodui pou lòt moun tou, lòt moun ki bezwen achte mizik, e pou moun k ap monte pwodiksyon yo, k ap achte mizik pou lè yo gen atis pou yo fè chante. Donk, m fè sa yo tou, men. E te gon epòk, èske w sonje lè m te konn ap fè ti bagay sou laptop yo, men? Sou laptop, yeah. Yeah, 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 men. Sa te fè m gon on gwo fan base tou nan lòt peyi, paske se sou entènèt m ap fè l. Donk tout bagay sa yo fè Pierre Jean, men. Donk Pierre Jean se pa sèlman chantè a, e se konpozitè a, se pwodisè a. Egzakteman. Trè byen. E èske se yon bagay. Oh, batè tou, wi, ansyen batè. Ansyen batè. Nòmalyen tou. Wi, sa se klè, e se sa w te etidye, menm si w poko janm fè anyen sou li. Trè byen. Donk la, Pierre Jean, albòm nan ap vini an 2024. E Pierre Jean genyen on nouvo, nouvèl ekip k ap manage li, Joslor ki avèk ou. Yeah. So far, kòman eksperyans sa ye, Pierre Jean? Monchè, se yon bèl eksperyans. Tout moun konn kiyès ki Joslor, e tout moun m ka di ki nan HMI, ki nan mizik la, ayisyèn, yo konnen ke Joslor se yon manadjè ki gen anpil eksperyans. E misye travay avèk Roody deja, wè sa m di w lan, li travay a lòt atis tou. M panse ke se yon bèl eksperyans. San m pa vle bay twòp detay, moun yo ka wè sa tou, Luckner. E lè Joslor antre nan ekip la, misye ranfòse ekip la, yon pakèt bagay gentan fèt avèk Joslor. E misye se yon bon manadjè, man. M panse mwen a Joslor, e nou ka fè gwo bagay ansanm, piske gras a Dye nou gen talan. E m se yon nèg ki disipline, misye gen foug li menm, misye konn bagay yo, donk nou prale lwen. Une question un petit peu osée, Pierre Jean, puisque nou sou plato a, fò nou pale. E lè n konsidere kijan istwa Joslor fini avèk Roody, nou tout te konn skandal la. Lè pwopozisyon an fèt, m pa konn kote l sòti pou ta vin travay avèk Joslor, pa t gen okenn refleksyon pa rapò a, jan m di la, jan istwa l fini avèk premye atis ke l ap travay? Monchè, men sa k pase. Mwen gen pwodisè m ki konn Joslò byen. Misye fè biznis a Joslò. Misye se bon zanmi Joslò. Yo fè biznis ansanm deja. Misye konn Joslò byen. Ok? Donk ou gen yon referan. Wè. Misye konn Joslò byen, donk m pa pè. Trè byen. Trè byen. M konn Joslè kòm, m konn Joslò kòm manadjè, anyen ankò. Ok. M pa ka di w plis ke sa. Men m di w ke misye fè biznis a Joslò, li konn kiyès ki Joslò. Kesyon sa te enpòtan paske jisteman, lè nou konnen eskandal ki te genyen ant Joslò avèk ansyen atis li Roody, gen moun ki ta ka di èske se pa yon risk ke Pierre Jean pran pou l travay avèk endividi sa a, pèsonalite sa a ke nou te konnen non l te site nan yon seri de bagay. Men la, jodi a, se okazyon w genyen jisteman pou di ke ou konfyan, ou fè manadjè w konfyans e ou prè pou avanse avèk li. Monchè men sa k genyen menn. E ou konn kòman m ye menn. M pa koute bouch moun k ap pale non. Si n ap koute bouch moun k ap pale, le pli souvan moun k ap pale pale se plis negativite. Ou wè sa m vle di w, se plis negativite yo, m ta ka di yo voye deyò. Se de sa y ap pale. Men mwen m toujou wè sa k bon nan yon moun. Ok? M tou wè sa k bon nan yon moun, si m di w ke pwodisè m konn Joslò byen, yo fè biznis ansanm, donk yo, Joslò la menn, Joslò bon menn. E ou ka wè depi lè Joslò vin nan ekip la brother, se yon lòt bagay menn. Lòt bagay k ap fèt, misye ap travay imaj nou bagay sa yo. So, brother jiskaprezan menn, m pa regrèt e m panse ke manadjè Joslò, mwen menm ak tout ekip la, T-Com ki se label la, so nou prale trè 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 lwen menn. Se yon manadjè k ap reflechi yo, H24 brother. Misye ap reflechi chak jou, misye tou gon pakèt ide l ap ban mwen, yo Pierre Jean ann fè sa, ann fè sa, ann fè sa, ann fè sa. Albòm poko lage, tout plan misye gentan nan tèt li pou albòm. Trè byen. Tout plan spektak, tout bagay yo, bagay tèt chaje menn. So, bon banm di w yon bagay. San m pa vle fè djòlè bro, m se grenn atis solo ki te gen yon summer konsa k sot pase la. M fè le tour du pays. Le tour du pays. Vire nan tout Ayiti. Sot nan summer m pran yon ti poz pou albòm, tonbe nan Nwèl. Yon bèl toune pou desanm lan. Sa vle di brother, se yon lòt bagay k ap jere la. Ki pral bay rezilta. Fò m di w ke premye ekip mwen te gen an se te des jeunes ke m ap salye. E yo te fè yon bèl travay. Men w konnen nan lavi chak moun gen limit yo. So m salye yo e mèsi. Lè w atenn plafon an, fòk ou aksepte. M panse Joslò se moun ideyal ke nou te bezwen. Trè byen. E nou pral fini Pierre Jean. Jodi a la genyen yon chif k ap fèt avèk atis solo yo. Anpil atis ke nou te konnen kòm atis solo jodi a gen yon benn ki kanpe dèyè yo. E Pierre Jean, kote l kanpe? Benn li ye. Benn li ye. M lage l, m lage l konsa, benn li ye. Benn li ye. Yeah. Benn li ye paske jodi a ban m di w menn. E se benn li ye menn. M ka fè plis ke sa w wè m ap fè e avèk yon DJ menn. Pa bliye menn, se yon nèg ki leve legliz. M ap jwe a benn depi lè m timoun. Trè byen. So, nou fè l Lafrans, nou fè l Kanada yè swa. Lafrans nou kraze sa menn. Kanada menm bagay. So benn li ye. Aswa nan Betliz se benn li ye brother. Bon bagay, li klè ke atis la li vle rapwoche l plis de piblik li, li vle rapwoche l plis de tandans lan kounya ki fè ke tout atis solo yo gen yon benn avèk yo e ki rann yo pi konfòtab, m ta ka di l konsa. Mè wi. E nan fason ke yo ka eksprime yo, yo ka pi fleksib sou sèn. E jodi a, Pierre Jean, kouman m ta ka di pwochen jou yo, kouman y ap ye pou Pierre Jean, notamman Ozetazini? Èske pa rapò a albòm ke w ap prepare, ou ralanti sou afich yo oubyen w ap kontinye fè kèk afich? Kòman sa ye pou lè pwochen jou? Monchè, ou poze yon bèl kesyon Luckner. Nou pa kouri konsa pran afich. Sa w konnen nou fè menn? Sa fè dezyèm fwa m vini Ozetazini. Premyè fwa m vini an menn, nou, yo, lè nou vini menn, moun anvayi nou afich, nou pa pran. Premye sa nou fè, n vin fè kontak a teritwa, n vin gade. Trè byen. Nou rankontre de moun, ou pa ka vin monte konsa la a. Nou pa t prese, nou pa prese. Mwen avèk manadjè m, ekip mwen, nou pa prese. N ap, n ap, se estrateji n ap prepare. Bòde ou gen dwa kouri la menn, w ap jwe tout kote, tout kote, epi bòde gade w, gade w wè. So, ou fini menn, e pa konsa. So, nou pa vle mize sou sa n te gen deja menn. So, nou bezwen lage nouvo bagay la pou moun yo. So, nou fòse pran kèlke afich. Kèk grenn nou pran. So, pou jou, pou lòt jou k ap vini la yo menn, m panse ke So, nou gen kèk lòt pwogram la, nou gen Hollywood Live, nou gen Union Naval. So, m panse nou gen prè de 3, wè, wè. Bon, La Nuit des Jeunes se an avril. Nou gen Spring Break. So, men wi, m panse sa wi, nou pa pran anpil, bro. Paske pou lenstan, n ap fokis sou nouvo bagay nou bezwen lage pou piblik la, epi albòm nan. Aprè sa, kounya, moun mèt anvayi nou, nou pa gen pwoblèm. Kòman Pierre Jean wè l dans les 5 prochaines années nan endistri a? Yo, m ap lage l wi. Lage l. Lejand. Lejand. M ap lage l wi, m di w. Non, gade, ou sou Bentley's TV, you're free to go. Lejand. Lejand. Lejand, bro. M ap travay di pou sa paske, ou wè menm lè m ale, brother, se pou non m, lè y ap pale de HMI, fò non m ekri an grand lèt. Yeah. Lè y ap pale de mizik ayisyèn, lè y ap pale de Nemours Jean Baptiste, y ap pale de Maestro Richie, Maestro Ali, y ap pale de Reginald, de Dener, de lòt nèg yo, de Shoubou, pou non m site tou, brother. Èske Pierre Jean panse li menm kòm atis solo, si sa kontinye konsa, w ap ka atenn nivo sa ke w vle rive a, oubyen sa ka rive ke n jwenn Pierre Jean nan yon djaz? Bon, m di w menm. Èske w konnen ke mwen jwenn òf, mwen jwenn 3 djaz ki rele m deja? Ok. Gwo djaz, gwo djaz. Ok. A lepòk, bò epòk m te pran poz la, ou pa t janm tande m. M pa ale non. Paske non. Ou pale de gwo djaz. Gwo, gwo, gwo. Djaz peyi, Grande Puissance. Non, non, fò nou konnen, ou di gwo. Ann avanse, ann avanse. W ap gate, w ap kraze show a, wi, Luckner. Pierre Jean, ou di gwo djaz, fò m konprann. Non. Paske w konnen gwo djaz yo gen etikèt sou do yo, donk fò m. Non. Gen òkès tou. Ann avanse. Ok. E. Ok. Luckner. E n pa gen anpil. Tèlman, tèlman m di non an fò m fè l. Non Pierre Jean. Donk ou vle kontinye konsa? Wi, brother. E m kòmanse fè l. M pa regrèt. M kòmanse fè l. M renmen travay la menm. Pierre Jean, se te yon plezi pou nou te genyen w sou Bentley's TV. Mèsi paske w te avèk nou, monchè. Nou konnen ke ou pral pèfòme la a. E bòn chans. E kisa moun yo ka atann la a? E kòm toujou, jan n toujou fè l la menn, bèl show. E bay piblik la plezi. Voye piblik la anlè. Fè piblik la danse. E so aswè a, nou pral fè yon bèl, yon bèl, yon bèl show Bentley's man. E se premyè prestasyon m nan New York. M panse ke moun yo pral enjoy anpil, anpil. E mwen vrèman motive pou aswè a, brother. Welcome to New York, bro, and good luck for tonight. Mèsi, brother. Mèsi tout telespektatè Bentley TV, tout fanatik Pierre Jean ki t ap gade show sa a. So aswè a Bentley TV, nou pral byen fè l. L'homme payé pote, Pierre Jean était avec nous sur Bentley's TV. Mon nom est Luc Nergaro et à bientôt.